Bonjou ou bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye pataje videyo yo, abòne ak chanèl YouTube la. Ebyen, jodi a nou pral pale w de sante nan Brezil. Etablisman sa n ap gade la, se yon lopital li ye. Lopital sa, li gen 8 etaj. Pandansetan, si gen 10 lopital ki bon Brezil, sou tout teritwa a, li se yonn nan yo. Ebyen, jodi a nou pral pale w plan sante, nou pral pale w plan sante gouvènman an, nou pral pale w plan sante prive. Brezil gen anpil etablisman ki bay plan sante prive a. Pa egzanp, gen anpil Ayisyen k ap travay nan konpayi yo ki gen plan sante sa ki rele Unimed la. Ebyen, plan sante sa, li menm se yon plan sante nasyonal li ye. W ap jwenn li nan tout Brezil nèt. Men genyen lòt etablisman ki rejyonal. Lè m di rejyonal la, tankou ou gen dwa ret Pòtoprens, oswa ou ret Mibalè, Okap, ou gen dwa gen yon plan sante, li se sèl pou Pòtoprens. Tankou ou gen dwa malad Pòtoprens la, ou pa ka itilize l Okap. Ou gen dwa malad Okap, ou pa ka itilize l Gonayiv. Ebyen, Unimed la li menm, ou ka itilize l nan tout Brezil, se sa k fè yonn meyè plan sante ki genyen Brezil. Apre sa, la, se lopital la, la se, yo rele la Pronto Socorro, ijans. Tankou lè moun nan vini, se la moun nan vini pou l antre, sa se moun ki peye yo. Sa ankò se yon lòt plan sante, sa Mais Saúde, plis sante, ou ka di sante plis tou, paske Mais Saúde a se an pòtigè. La se yon lòt etablisman ki bay plan sante. Ay Brezil gen anpil bagay sa yo, sa pa manke vre. Si se pou sante a, w ap jwenn anpil etablisman. Kote n ap gade chèz sa yo la, se yon lòt antre ijans ankò. Men antre ijans sa, se moun gouvènman ap peye pou yo. La se yon lòt anbilans ankò. Brezil chaje anbilans e gen plizyè kategori anbilans. Sa li menm se Sete Bombeiros. Sa vle di Sete Bombeiros, sa vle di sa se pou gouvènman. Moun sa yo se pou gouvènman y ap travay. Sa se bagay leta, sa se bombeiro. Lè w di bombeiro la se ponpye. Tankou lè gen aksidan yon kote nan lari, moun nan ka endispoze lakay li, se sa yo rele. La ankò, sa se SAMU. SAMU an li menm, se gouvènman ankò, SUS. SUS la se gouvènman k bay li, se gouvènman k fè tout bagay. Tankou ou gen dwa gen tèt fè mal, ou malad, w ap fè kenenpòt operasyon li ye a, y ap retire pyè nan ren, kenenpòt sa y ap fè pou ou, ou p ap peye yon goud, paske gouvènman an gentan peye tout bagay. Men machin sa yo, premye machin sa a se gouvènman, lòt sa nou te wè Sete a, se gouvènman, men ni, tout anndan machin nan, li gen oksijèn, li gen tout bagay nèt, men ni. Men yo, men anbilans lan, byen ekipe. La se anndan lopital la. Anndan lopital la, anndan lopital kote m te di nou ki se yonn nan pi gwo lopital ki gen Brezil. La ou ka manje anndan, ou ka fè kenenpòt bagay ou vle, ou ka ap mache la, manje w nan men w, pa gen vye sant, pa gen anyen, paske yo byen netwaye tout bagay, men ni. E se anndan la m ap travay tou. Men ni, men lopital la. La se kote yo fè priyè, chapèl, kapèl, se kote yo fè priyè, tankou ka gen yon fanmi la ki bezwen priye, y al priye anndan. M pral montre nou yon chanm. M pral montre nou yon chanm anndan kijan l fèt. Wè, men ni la, sa se yon chanm, men ni. Se de moun ki nan chanm nan. Pandansetan gen chanm ki yon sèl moun. Tankou moun nan ki peye, tankou moun sa yo li menm li peye plan sante a, kote li ka gen lòt moun ki nan chanm nan avè l. Men gen chanm, se yon sèl moun ki nan chanm nan. Lè sa a li rele apatman. Apatman li menm se yon sèl moun ki ladan l. Li gen tout afè l nèt, e ti frijidè, li gen tout afè l. La se twalèt pou chanm pasyan an. Men ni. Se yon bagay ki vrèman ekipe. Sitou lè w gen plan sante Brezil. Men gouvènman an tou, gen anpil lopital ki bay bon sèvis pou SUS la. La se koridò anba, kote ki genyen gwo biwo yo, direktè, chèf, kote yo fè kontwòl lajan, tout zòn sa. La se yon sal ki la, kote gen yo fè konferans, nan gwo sal sa la. Men tout bagay sa w wè nan mi an la, se pou yo ka sinyale w se yon lopital ki la lè w antre. Men yo, tout vit. Wè kijan anndan byen bèl. E pa bagay lè w rive tankou lopital jeneral, kach nen, fout w ap sere, non. Men ni. Men ni. Men lopital la. Se yon bagay serye. Men lopital la. Men tout anndan, sa se yon chèz pou yo mete moun. Men ni. Anpil moun, tankou lè n ap gade match Brezil, kon se de match entènasyonal, match nasyonal, nou konn wè anbilans sa sou teren an. Ebyen, se yo menm ki konn bay jwè yo swen, se menm anbilans sa. Paske se yon plan sante ki bon anpil, Unimed. Yo ba w tout bagay nèt ladan l, tout bagay nèt. Gen anpil Ayisyen Brezil ki gen plan sante sa yo, paske gen anpil travay ki bay plan sante sa. Paske gen travay depi w antre nan yo, yo tou ba w plan sante w, tankou si w malad, ou gen yon tèt fè mal, ou gen sa w genyen an, y ap ba w swen san pwoblèm. Men gen anpil travay tou ki pa bay plan sante, yo jis kite w sou kont gouvènman, sous. Men lè se sous ki ap ba w swen, gen de lè li konn pran tan. Tankou nan moman la, ou gen dwa bezwen fè yon egzamen san, pou fè egzamen san l ap pran anpil tan. La se anndan lopital la m ye, men ni. La se yon seri de machin ki genyen, ou ka pran kafe, ou ka pran te, ou ka pran chokola, lèt, ou ka pran yon seri de bagay. Tout bagay san w pa peye yon goud. Wi, lè m ap di nou sa, tankou yon moun k ap viv Brezil, si w gen yon pwoblèm lakay ou, ou ka rele nan nimewo sa, 192. Depi w fè 192, y ap vin lakay ou, vin gade sa w genyen, y ap ba w premye swen. Apre sa, y ap mennen w nan pòs sante, pòs sante a, pou yo ka ba w yon premye swen. Si w grav, lè sa a, yo pral avè w nan gwo lopital kote m sot montre nou la a. Lè sa a pral ba w plis bon swen, yo pral fè tout egzamen pou yo pou konnen sa w genyen. Men premye bagay la, machin e anbilans sa a, lè yo pran w, yo pral avè w nan pòs sante anvan. Ebyen bagay yo Brezil, sante a nan moman la yon ti jan difisil. Lontan, ou te konn jwenn sèvis la pi byen. Men kounye a akoz de kowonaviris la, bagay yo pran tan pou yo fè egzamen. Menm yon egzamen san pou yo fè pou kounye a, li ka pran yon 2 mwa, 3 mwa pou fè egzamen san, paske bagay yo vrèman difisil nan moman la. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la, pataje videyo yo. Baw!